bòs. M pa kache di w laponyèt la. Se yon bagay m pa ka viv san li menm. Se yon jèn ti gason poko janm eseye sa yo rele dèlko a. Se dèlko a ki bon ankò. Dèlko. Pa pou dèlko a li ye. Li savonnen tèt. Waw! Ak yon bon savon swa chan pou seye a. Epi ou pran yon lasèt, lasèt tenis. Mawone, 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 ke bo ti pwent. Voum! Voum! Ou kwè se mezi ye? Gade! Wè sa li? E de watè. Non. Sa w ka fin gade epi kòmanse tranble, se atò tranble. Mwen ti sa m ap eseye kanmenm, men mwen sa m te konnen an, se de gidon wi. Ou ka fè l konsa, ou ka ale. Wè, pwofesè a ka fè kou e ou rete dwat konsa, e pwofesè a pale. Ok, dakò wi mèt la. Wi. Bon gon lè, gon foli pa pwente monte men. Pandan m chita ak moun lakay, tout moun lakay mwen lè sa, epi nou te gen de fanmi ki soti lòt kote ki vin lakay la. Nou chita nan tout, nou chita nan salon an. Men, pandan m chita nan salon an konsa, epi m pwente fanm fòk m leve. M antre anndan twalèt la, m di men bat la pou mwen. M vye take pòt an, m tout bagay. M fòk m ple yon panno, lè m gade son pa soti. M soti, m pran sa, m di genlè panno a bèl. M antre nan lòt, son pa soti. M bay tout foli, m monte foli, son pa janm soti. M di shit. Sa k pase? M pa konprann. Lè m deloke pòt, lè m ouvè pòt la, gade m wè tout moun kanpe devan twalèt la, m di m sa k pase? Sa ye, telefòn m konekte nan yon radyo deyò a. Chak volim m bese panno a se deyò l ap jwe mwen m anndan. M pa Men ak moun yo ay wi. Tout moun an m yo, e, e, m pran kou, baton leve m baton kouche, m baton leve. Yo, li gon bagay ki fè m konnen tou frè. Tande, pandan bagay sa moute kabann, men nan aswè bagay sa. Mwen frape laponyèt, tande. M fin ret desann pantalon ti. Bra m rèd, m fè bra m rèd. Epi m kouche sou do. Men kote kabann nan ye a, gen lòt kabann anfas kabann nan ti. Se manman m ki konn kouche la. Men moman mwen vire tèt an bòs. Mwen pran yon krèm bagay sa sou yon chanpou, mwen pran yon chanpou sou yon ti tab bòs. Kiyès ou konnen mwen k ap gade manman? Yon sibvansyon, nèg lanmò yo bon. Ah, nèg lanmò yo vin anmase w monchè. Bay vag monchè. Ah, se nèg lanmò yo tou anmase misye wi. Bon lè. Bay vag. Bon lè mwen fin baton laponyèt. Pa gen chanpou lakay la. Pa gen savon. Gen fab m pa ka pran fab. Bay yon lè m te baton laponyèt ak fab. M te fè bò m cho. Tèt bò m cho. Depi tèt bon wi. Depi ki depi tèt bò m. Fab wi. Bò m leje. Pa pran fab. Menm lafimen grenn m fè leje. Yo ta mal pase nèg. Fab gen klòk sa toujou frè. Pandan men van lapant la. Men, gwo tati m ki te vin ak yon bokal siwo myèl met lakay la. Siwo myèl? Wi, men yon kò siwo myèl toujou glise. M rezi m di m ap pran avè. M pran siwo myèl la, m pase nan grenn nan kòmanse m fap! Siwo myèl la tèlman dous tou men se m fap m voye, kòm m voye m sot dòmi yon fwa. Se lè fin bon lè, m ap dòmi m tande grenn nan fè piyòp, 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 grenn nan fè ouvè fèmen, ouvè fèmen. Lè m ham gade je m nan gade m klere. Foumi an voye grenn nan m nèt! Foumi an fout nan kout dan. Ham voye lave tèt m. E je nèg. Grenn nan plen ti mak, ti mak, ti mak, ti mak, ti mak. Adje, je m move. Men san boksè t ap frape e ou t ap dòmi lè sa. M fin, annik m fin, annik m fin bat apre sa san boksè m tou dòmi fou. Tou dòmi. Otomatik. Bon mwen te deyò. Mezanmi. Nèg yo vini, nèg yo vini, yo fon fatal.